Kriye, beni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Leve men w, fè lwanj pou Bondye. Fè glwa pou Bondye. Fè lwanj pou li. Pou pouvwa ak fòs li genyen. Pou lavi li mete nan ou. Pou lavi li mete nan ou. Leve men w pou fè lwanj li. Leve men w pou fè lwanj li. Pou lavi ke ou jwenn maten an. Gen moun ki kouche, ki pa leve. Gen moun ki dòmi, ki pa reveye. Konsa tou gen moun ki reveye, men maten an ki pa gen posibilite pou yo bay yon tan espesyal pou jounen an, pou y al lapriyè, paske pwoblèm nan twòp pou yo. Pwoblèm nan twòp pou yo. Traka twòp pou yo. Genyen se yon pwòch fanmi, pwòch paran, pitit, madanm, oubyen mari ki sou do. Se swa souf la etenn, se swa pa gen lavi, ap kouri monte, kouri desann, ak preskripsyon nan men. Men nou menm maten an, Bondye ba nou posibilite pou nou vin lapriyè. Malgre jan sa ye, men genyen ki pi mal pase nou maten an. Gen moun kote l kouche a, li pa panse ak lavi ankò. Gen moun k ap planifye antèman, pri sèkèy, planifikasyon mòg, eksetera. Men ou menm maten an, leve men w pi wo. Leve men w pi wo pou fè lwanj Bondye pou sa l fè nan lavi w, pou jan l bon pou nou, pou jan li toujou kenbe pawòl li. E si Seyè a pa t kanpe pou nou, nou kapab di kòman sa t ap ye. Wi, langaj nou pa sifi maten an pou nou fè lwanj Bondye. Langaj nou pa sifi pou nou fè lwanj li. Nou ta dwe vini avèk de mo diferan maten an. Nou ta dwe vini avèk de kantik tou nèf maten an. Paske chak jou ou leve, amèn, nou ta dwe pale ak Bondye yon lòt fason e ki pi bon, ki plis gen sans maten an. Pandan men w anlè, ann nou repete pawòl otè sa te ekri nan liv Sòm chapit 148. N ap li nan liv Sòm chapit 148 la. E pou Bondye kapab ede nou maten an, pou Bondye, n ap fè Bondye konnen ke nou santi, nou santi e sa l fè pou nou yo, nou p ap rete avèk bouch nou fèmen, n ap fè lwanj li. Gloire à Dieu. Leve men w anlè. Ou va di Bondye mèsi pou souf de vi. Di l mèsi pou Jezikri ki mouri pou padon peche w. Di l mèsi pou pitit ou, pou fanmi w, pou fwaye w. Di l mèsi pou levanjil de gras. Nou pa t ap gen lajan. Nou pa t ap ka fè anyen pou n sove nanm nou. Men Bondye sove nou maten an. Nou p ap janm fin chante. Nou p ap janm fin fè lwanj. Lwanj pou Senyè a, nou menm ki rete anwo nan syèl la, fè lwanj Senyè a. Fè lwanj li anwo nan syèl la, se pou nou tout zanj li yo fè lwanj li. Se pou nou tout lame ki nan syèl la fè lwanj li. Solèy ak lalin fè lwanj li. Zetwal k ap klere nan syèl la fè lwanj li. Se pou yo fè lwanj li anwo nèt nan syèl la. Se pou tout dlo ki pi wo pase syèl la fè lwanj li. Se pou yo tout fè lwanj Senyè a. Paske Seyè a annik pale, pase yon lòd, epi tout bagay fèt. Li mete yo chak nan plas yo pou tout tan. Li ba yo yon lòd, yo pa ka pa obeyi l. Se pou tout bagay ki sou latè fè lwanj Senyè a. Gwo bèt lanmè ansanm ak fon lanmè a, dife ak lagrèl, lanèj ak vapè, Gwo van k ap fè sa li di yo fè. Gwo mòn kou ti mòn, pyebwa k ap donnen ak tout gwo pye sèd, tout bèt nan bwa, tout bèt domestik, tout bèt k ap trennen sou vant ak tout zwazo k ap vole nan syèl. Fè lwanj li, nou menm wa yo, ak tout pèp ki sou latè, fè lwanj li. Jèn fi kou jèn gason, chèf ak nou tout k ap dirije lèzòm, granmoun kou timoun. Jèn fi kou jèn gason, granmoun kou timoun, fè lwanj Seyè a. Kriye lwanj pou ou, Senyè. Di sa ankò. Di sa ankò. Se pou nou tout fè lwanj Senyè a, paske li gen yon non ki pi gwo pase tout lòt non. Èske w vle di lwanj pou ou, Senyè? Di, m vle fè lwanj ou maten an. Paske ou gen yon non ki pi gwo pase tout lòt non. Yes. Pouvwa Seyè a pi wo pase syèl la ak latè a. Li rebay pèp li an fòs ankò. Sa te yon lwanj pou tout moun k ap sèvi l yo, pou pitit Izrayèl yo, pou pèp li renmen anpil la. Lwanj pou ou, Seyè. Pran ti tan maten an. Pran ti tan pou fè lwanj pou Bondye, pou di l mèsi. Gen moun ki pa konprann, oubyen ki pa konnen, oubyen ki pa motive pou l di Bondye mèsi. Men maten an nou vle pase yon ti tan avèk rekonesans nan kè nou pou nou di Bondye mèsi. Ou menm ki yon manman pitit maten an, gade timoun yo, di Bondye mèsi. Gen timoun ki fèt tou enfim, gen se lopital sèlman yo chita avèk yo. Operasyon, gen timoun ki fèt byen aprè ki pèdi manm. Gen timoun ki konn fèt a yon maladi, menm doktè sezi. Gen manman ki pa janm souri. Ou menm pa w yo tèlman vivan. Lè w ba yo manje, vant yo pa janm plen. Men gen timoun ki pa ka manje, se tib. Gade mari w, di Bondye mèsi. Paske gen mari aktyèlman ki sou chèz woulant, madanm nan yon sèl k ap kouri monte, kouri desann. Gen mari ki sòti ki pa rantre. Yon semèn, 2 semèn, yon mwa, 1 an pase, madanm nan pa konn si l monte, si l desann. Gade frè w, gade sè w, di Bondye mèsi. Gade pwòp lavi pa w ou menm, konbyen w taye pou reziste. Valè moun nan fanmi w ki ale. Valè moun nan fanmi w ki disparèt. Valè kouzin ou, kouzen ou genyen ki pase mal. Nan laj ou ye la, ou gen anpil nan fanmi w ki pa atenn laj sa. Yes, ou se yon moun beni maten an, leve men w. Ou se yon moun espesyal maten an, leve men w. Yes. Senyè a fè nou pa yon moun konsa konsa. Senyè a fè nou pa yon moun konsa konsa. Nou se yon moun espesyal. M ta renmen w pran yon ti tan maten an, pran san w. Anpil fwa, lè nou vin lapriyè, nou kòmanse lapriyè avèk twòp, kòman m ta di sa, twòp sansasyon, men nou manke rantre. Ou konprann, ou paske ou konn ou vin lapriyè, w ap frape men, plo, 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 w ap pale, w ap swe, w ap mache ale, mache tounen. E tandike anndan w pa tranpe nan priyè a. Ou pa mouye, kòmsi sa k ap sot nan bouch ou a pa fè youn ak sa k nan kè w vre. M ta renmen maten an ou pran san w, si w vle di Bondye mèsi, konnen poukisa w ap di l mèsi. Sou motosiklèt la, ou wè aksidan, ou wè pye moun kase, men ou menm jiskaprezan. Gen moun ki sot tonbe sou echafodaj, ou menm ki bòs, chapant, Ou menm ki bòs mason, ou menm k ap travay, gen moun ki pa janm jwenn travay, malgre l ap chèche, l pa jwenn, men ou menm Bondye fè ou jwenn travay, yo rezève w nan travay ou a. Yes. Oh Senyè, mèsi anpil. Gen moun ki pa fè moun anyen, yo tann poud pou yo. Gen moun yo bay pwazon, gen moun ki pran bal mawon. Gen moun ki gen maladi foli ki pran ni. Ou konprann, gen moun ki fou. Gen moun malgre l al lekòl, li fou. Pafwa ou konn di moun nan etidye twòp, men ou menm Bondye fè tèt ou la, konesans ou la. Senyè, maten an, Bondye, nou vle di ou yon mèsi ki toutafè espesyal. Nou vle, Senyè, pote yon remèsiman byen kachte, byen santi bon, byen prepare devan twòn ou maten an, paske sa ou fè pou nou yo, Senyè, nou santi kòmsi pawòl k ap sot nan bouch nou yo pa ka konpare ak sa ou fè pou nou. Senyè, m santi ti ide m twò piti, langaj mwen twò piti, meditasyon m twò fèb. Nou pa ka arive pèse sa n ta dwe pèse. Nou pa ka jwenn mo n ta dwe jwenn nan. Men ou menm ki Bondye ki konnen tout bagay, ou va aksepte mo nou jwenn yo, Seyè, mèsi. E si te gen yon lòt vokabilè, menm si n ta itilize tout lang ki gen sou latè, li p ap sifi. Menm si n ta pale lang zanj yo pale pou nou di w mèsi maten an, li p ap sifi. Seyè, menm si n ta fè bwi lanmè a konn ap fè yo melanje ak vwa nou pou n di w mèsi, li p ap sifi. Menm lè n ta envite tout pwason ki nan dlo vin ede nou chante yon sèl kantik de remèsiman, li p ap sifi. Si n ta envite tout pyebwa ki sou latè vin ede nou chante, li p ap sifi. Si n ta envite tout zannimo, menm jan l di nan Sòm 148, vin ede nou fè lwanj ou maten an, li p ap sifi. Wi, menm si n ta envite tout koulè, tout ras, tout pèp ki sou latè, wi, yon sèl kantik pou n di w mèsi, li p ap sifi. Seyè, menm si chak grenn sab bò lanmè ta gen lapawòl maten an, nou ta di yo vin ede nou chante, li p ap sifi. Menm si n ta fè chak gout dlo nan oseyan jwenn lapawòl maten an, Senyè Dye, pou nou ta di w mèsi, pou yo ta ede nou di w mèsi, li p ap sifi. Paske bonte w pi gran pase etènite. Lanmou pou nou p ap janm fini, Seyè. Ou vin mouri pou m gen lavi maten an. O, ou kite twòn ou desann, ou vin fèt tankou yon timoun, ou grandi pami lèzòm. Yo souflete w, yo sakrifye w, yo tiye w. Yon lanmò ki chaje lawont. Ou aksepte yo meprize w, sa ou pa ye, sa ou pa fè ou dakò. Ou bese tèt ou, ou pa di anyen. Pou m te kapab a mikwo sa nan men m maten an. E non sèlman a mikwo sa, pou m te kapab gen lavi ki p ap janm fini. O Senyè Dye, mwen beni non w maten an. Mwen beni non w maten an, Senyè, mwen fè lwanj ou d'une façon spéciale pou sove ou sove m. Mèsi pou peche m ki padone. Mèsi, Senyè, pou fanmi mwen maten an, pou pastè Huguens, pou sis pitit, Senyè Dye, ou pèmèt sòti nan vant mwen. Mèsi pou lavi, mèsi pou souf de vi. Mèsi pou prezans ou, Senyè, ki akonpaye nou. Amèn. M pa gen mo, Senyè, m pa gen mo. M santi chak sa m di yo twò fèb. M santi chak sa m di yo twò piti, Senyè Jezi. Amèn, amèn, amèn. Mèsi pou pastè Huguens maten an. Mèsi, wi, Bondye. Mèsi, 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 papa. Mèsi pou sè Purison Pélissier. Mèsi pou sè Chifra Laura Samara. Mèsi pou frè Dieudonné Steph. Mèsi pou frè Habib Victory. Mèsi pou sè Grace Beraka. Mèsi, Seyè, pou frè Josaphat Prince Laure Stéphane. Jezi, mèsi pou legliz Tabènak Viktwa. Mèsi pou chak manm legliz nan maten an. Mèsi pou chak lidè, chak kolaboratè, pou chak antite, Seyè, legliz la. Mèsi pou misyon an. Mèsi pou chak pastè, chak evanjelis, chak dyak, chak ansyen, Senyè Dye, chak dam, chak adoratè, chak mizisyen, Papa, souple, ki fè pati misyon sa a. Mèsi, mèsi, Bondye. Mèsi paske anpil move van vante pou chavire nou, pou derasine nou, pou fin ak nou, men ou kanpe pou nou kòm yon refij, kòm yon apui, yon sekou ki pa janm manke nou nan detrès. Senyè, m santi gen manman maten an ki santi pawòl yo manke pwa pou sa w fè nan lavi pitit fi yo, pitit gason yo. Gen moun maten an k ap danse devan w, Senyè Jezi, paske w epanye yo de lamò, de aksidan, de konminezon, de konplo enmi an fè. Seyè, gen de nwit nou dòmi, nou pa t ap reveye nou si w pa t kanpe pou nou. O, ou se sila ki akonpanye moun nan somèy. Pèsòn pa ka akonpanye moun nan somèy, sof ou menm. Sof ou menm, paske lè n ap dòmi, nou sanble avè yon mò, nou tankou yon kadav. Men se Lespri ou, Senyè, se pwisans ou, se prezans ou ki ka pèmèt nou reveye. Gen de nwit, Senyè, ki konn difisil. Gen de movèzespri ki konn atake nou pandan lanwit, ki konn atake lespri nou, ki konn atake nou, Senyè Dye, pou n pa ta reveye. Gen moun se pandan somèy yo pran kou e kou a mennen yo anba tè. Gen moun se pandan somèy yo pran dlo, dlo a trayi yo. Gen moun se pandan somèy yo, Senyè, yo fè yon rankont e rankont lan fin ak yo. Men nou menm, Seyè, se pa rankont nou pa fè, se pa atake ènmi pa atake nou, Seyè, se pa voye yo pa voye wè nou, se pa gade yo pa gade nou mal, men ou kanpe pou nou maten an, Seyè. Oh, mèsi, Jezi, mèsi. Mèsi pou pèp sa ki reyini maten an. Mèsi, papa, souple, pou frè Wendy Edouard. Mèsi pou madanm li. Papa, souple, mèsi, wi, mèsi, ou te kanpe. Si w pa t kanpe, ou te ka pa t la ankò maten an. Mèsi. Seyè, mèsi pou tout bagay. Mèsi, Bondye. Ou menm ki p ap janm sispann renmen nou. Ou menm ki p ap janm sispann renmen nou, Senyè. Nou di w mèsi maten an pou frè Manis, pou madanm li. Mèsi pou sekirite, mèsi pou viktwa, mèsi pou lavi. Mèsi, Seyè, paske w sove yo maten an. Mèsi pou frè Mériclès ak madanm li maten an, pitit li yo. Oh, langaj yo pa sifi non, Seyè. Mèsi pou frè Mécène, madanm li, pitit li yo. Langaj yo pa sifi. Frè Wilfrid e fanmi maten an, Seyè. Mèsi pou frè Wilnick, madanm li, timoun li yo. Papa, souple, mèsi, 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 mèsi. Jezi, frè Sken, sè Sken, timoun yo. Frè Riché, sè Riché, frè Desrosiers, sè Desrosiers, mèsi. Sè Marie, sè Daphné, sè Valizna, Seyè, mèsi, mèsi, souple. Ah, Seyè, nou pa gen mo maten an. Papa, souple, frè Francky, madanm li, frè Junior Jean e fanmi, mizisyen yo, Seyè, lavi yo nan men w, frè Jean-Claude, frè Jean Robert, Seyè Dye. Amèn, frè Jolicoeur, frè Dieuliffet e fanmi, frè Saint-Fort e fanmi, papa souple, sè Wadner, maten an, lavi l nan men w, papa, frè Maxo, Anilus e fanmi, maten an. Men legliz la ki vle di w mèsi, frè Saint-Fort vle di w mèsi, gwoup konbatan, Seyè, avèk tout fanmi yo maten an. Ke chak grenn moun ki nan sal la maten an ki vle di w mèsi, resevwa remèsiman, souple, frè Eric e fanmi maten an. Seyè, nou pa vle rete engra non, men vizitè nou yo, papa, ki leve men yo maten an, k ap di w mèsi, Seyè, pou valè gwo maladi k ap fè ravaj nan tan an, nou di w mèsi, paske w prezève nou, paske w pwoteje nou, Seyè. Si w pa t kanpe pou nou, kòman sa t ap ye? Wi, si nyaj prezans ou pa t vlope nou, kòman sa t ap ye? Si w pa t mete m anba zèl ou, Seyè, kòman sa t ap ye? Si w pa t vlope m, Seyè, mèsi pou lanmou ou gen pou mwen maten an. Mèsi pou lanmou ou gen pou mwen. Mèsi pou legliz Viktwa, Seyè, nan Pandiasou. Pastè Emades, mèsi maten an, Seyè, mèsi pou pastè Eladio, mèsi pou pastè Amèn, alelouya, Dieuliffet Joisil. Seyè, nan Mayisad, pastè Williot Joseph e fanmi maten an. Dyak Zacharie devan w, Senyè, frè Chrisnel, nan men w, Senyè, pastè Ira, nan men w la kote w ye. Yon vizit espesyal, Senyè Jezi, yon vizit espesyal. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi pou move dlo yo ki pou pa bay pouvwa pou yo pote nou ale. Mèsi paske move van yo soufle, men yo pa ka bwote nou. Seyè, mèsi. Mèsi, malgre plan, malgre konbinezon, malgre pwogramasyon ènmi an, men ou kenbe nou. Seyè, mèsi pou pèp YouTube la maten an. Seyè, gen moun si l ap viv, se paske w vivan, wi. Seyè, gen moun si l ap viv maten an, se paske w pa janm dòmi. Men moun sa yo kanpe devan twòn ou maten an pou fè lwanj ou. Seyè, gen moun vre, si w pa t sezi volan nan men l, li pa t ap la ankò. Yes, gen moun, Senyè Dye, li pa t ap ka travèse kafou sa. Gen de jou nou pa t sipoze viv, men ou kanpe pou nou. Seyè, m beni non w paske w vivan. Beni non w pou pouvwa ak fòs ou genyen. Seyè, si w pa t kanpe pou nou, gen moun maten an k t ap antere tout pitit li deja. Gen moun maten an k t ap antere madanm li deja. Gen moun ki t ap antere mari l deja. Seyè, gen timoun ki t ap òfelen deja. Mèsi paske w kanpe pou nou. Mèsi paske w batay pou nou chak jou. Mèsi paske w aji pou nou, Seyè. Ou kanpe pou nou nan akouchman yo. Mèsi. Ou kanpe pou nou nan fènwa, nan solèy, nan lalin klè. Lè gwo dlo, nan gwo van, nan tanpèt, nan siklòn. Ou batay nan tè sèk, ou batay nan labou, ou batay nan lapli, ou rantre menm nan dife, ou antre nan sejou dè mò pou ba nou lavi. Seyè, mèsi, mèsi. Mèsi pou dyak Nicolas Fénelon maten an e fanmi. Mèsi, Seyè, pou dyak Rothschild, pou madanm li. Mèsi, wi, pou frè Enoch, pou dyakonès Jules, Céline Désert. Mèsi pou frè Junior Désius maten an, papa, souple, pou fanmi l. Oh, langaj nou pa sifi maten an. Langaj mwen pa sifi maten an. Pèp la, m ta renmen w rekonesan. M ta renmen w rekonesan, pèp la. M ta renmen w rekonesan. Pou di Bondye mèsi, pa tann lè w malad pou w al lopital. Fò w pase nan lopital pou yon bagay. Fò w al lopital pou yon bagay. Ou menm ki pa vle di Bondye mèsi maten an. Gen de moun lajan nan men l, men doktè di l operasyon an enposib. Gen moun ki pa konn sa l ta bay pou l gen lasante. Men ou menm maten an, leve men w non. Gen moun ki di, si m te gen pye, ala danse m ta danse devan Bondye. Men gen moun ki gen pye ki pa konn enpòtans li, ki pa vle di Bondye mèsi maten an. Gen moun ki di, si m te wè nan zye m, ala mache m ta mache evanjelize. Men ou menm, ou pa di Bondye mèsi pou zye w jiskaprezan k ap ba w sèvis. Gen moun san l gate, gen moun fwa di m pa kapab ankò. Gen moun se estoma, gen moun se kè a, gen moun se ren an, gen moun se zye a, gen moun se zòrèy la, se gòj la, gen moun se entesten an ki di non, m p ap fonksyone ankò. Leve men w non pou di Bondye mèsi maten an. Leve men w pou di Bondye mèsi. E pandan w ap di l mèsi, ou kapab santi prezans li. E lèse m di w, mè byeneme, pi meyè fason ou kapab fè lwanj pou Bondye, se lè w di l mèsi pou tout bagay. Se pa lè w swe, pa lè w ap danse, pa lè w ap kraze chèz, men se lè w rekonesan. Se lè sa a ou fè lwanj li. Se sa l di nan Sòm 50. Amèn. Seyè, maten an, m fè lwanj ou, m fè lwanj ou. M fè lwanj ou, Seyè, pou sè Ketly Chacha. M fè lwanj ou, Senyè Dye, pou evanjelis Emilia Sentawoman maten an, pou frè Emmanuel e pou pitit li yo. M fè lwanj ou, Senyè, pou frè Endèl, pou sè Endèl, pou timoun yo, pou frè Kesner Pierre, pou madanm li, pou timoun yo, pou sè Ginette Exantus, pou sè Michael Morancy, m fè lwanj ou maten an, Seyè, pou sè Nathalie Kotia, pou sè Majorie Faustin, m fè lwanj ou maten an, Bondye, m fè lwanj ou, Papa. Amèn, alelouya, m fè lwanj ou maten an, Jezi de Nazarèt, pou sè Garçon maten an e fanmi, m fè lwanj ou, m egzalte w, m egzalte w, Senyè, pou pèp YouTube la maten an, pou sè Bethany, Senyè, sè Islande, mèsi, Senyè, pou sè Catherine Olivier maten an, m fè lwanj ou, wi, Bondye, paske ou p ap janm sispann renmen l. M beni non w maten an, Seyè Bondye, pou sè Magalie Benoît, pou sè Estania Talleyrand, m fè lwanj ou, Bondye. Pou pastè Altagrace Jean, m fè lwanj ou, pou pastè Charles, pou sè Geneviève maten an, m fè lwanj ou, pou sè Kerline Cuvert, m fè lwanj ou, Seyè. Amèn. Beni non w maten an, ou menm ki Bondye tout bon an. Ou menm, Seyè, pouvwa ou pi wo pase syèl la ak tè a, e sa otè a di, ou annik pase yon lòd epi tout bagay fèt. Seyè, m beni non w paske w fò, paske w pwisan, paske w gran, paske w mèveye. Lè w pase lòd, lòd la pa rete sèlman sou tè a. Lòd ou desann, amèn, alelouya, kote ki fè nwa, li libere. Lòd ou kase chenn. Lòd ou, Seyè, brize montay. Lòd ou libere kaptif. Lòd ou resisite moun mouri. Lòd ou fann lanmè. Lòd ou seche dlo. Lòd ou fè dlo sòti nan wòch. Ou sèlman pale, tout bagay fèt. M beni non w maten an, Senyè, paske ou pa, amèn, alelouya, ou se yon Bondye apa. Nou vle fè lwanj ou, Senyè Jezi, paske ni gwo mòn, ni ti mòn, ni pyebwa k ap donnen, tout, amèn, koube devan w. Lalin, solèy, zetwal, gwo van, tout rekonèt pouvwa w, bèt ki nan dlo, bèt ki trennen sou vant, bèt ki gen kat pat. Senyè Jezi, tout koube devan w maten an. Ou gen yon non ki pi wo pase tout non. Mwen beni non w maten an nan lavi pèp Facebook an, si w pa t kanpe pou yo, kòman sa t ap ye? Amèn. Gen moun dyab t ap manje yo deja. Gen moun nan travay la yo t ap fin ak yo. Gen moun nan fanmi mari yo k t ap disparèt. Gen moun nan fanmi fi antre a, yo t ap fin avèk yo, Senyè. Gen moun maten an, si w pa t kanpe pou yo, amèn, amèn, amèn. Lè konsa, vè t ap kale sou yo. Gen moun maten an, si w pa t kanpe pou yo, lè konsa, yo t ap bliye yo. Yo t ap bliye yo, Bondye. Beni non w paske, amèn, alelouya. Beni non w paske w pwisan, ou mèveye. O Jezi, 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 Jezi. Langaj mwen pa sifi maten an. M egzalte w pou moun ki sou TikTok yo. Mèsi pou fòs ou genyen. Mèsi pou delivre ou delivre yo nan danje. Mèsi paske w pwoteje yo. Seyè, gen moun ki pran pwazon, men w pa kite yo mouri. Wi, Seyè, gen moun ki travèse poud. Gen moun yo fè gwo ekspedisyon dèyè yo pou fin ak yo, men ou pa kite anyen rive yo. Seyè, mèsi paske lè n ap mache, ou met pye pa w avan. Mèsi Bondye, paske lè nou kouche, ou kouche avan. Anpil fwa nou bay lamen, nou pa konn ki moun. Lè nou nan lari, lè nou moute machin, lè n ap vwayaje, nou pa konn bò kiyès nou chita, men w pwoteje nou. Lè n voye pitit nou lekòl, nou pa konn bò kiyès yo chita, men ou pwoteje yo, Senyè. Langaj mwen pa sifi, kòm mwen ta di. M te mèt ekri yon liv ki gen anpil paj, m p ap ka fin di konbyen men dwe. Menm si m ta gen konesans, Senyè, pou m pale tout lang ki gen sou latè, m p ap ka fin di konbyen mwen dwe. Seyè, menm si m ta yon ekspè, Senyè Dye, menm si m ta yon ekriven ki abil anpil, m p ap kab fin di konbyen mwen dwe. Men ou va resevwa kantik nou, ou va resevwa mo louwanj nou yo. Resevwa, Senyè Jezi, amèn, alelouya, mo k ap sòti nan kè nou maten an. Mèsi anpil pou sè Thérèse Mésidor, Seyè. Amèn, amèn, amèn. Mèsi paske w kenbe l. Mèsi pou prezans ou, Seyè. Mèsi pou favè ou fè li. Mèsi, Jezi. Mèsi, Seyè. Mèsi. Mèsi, Dye twa fwa sen. Mèsi. Lè w pale, letènite anvayi. Amèn, amèn, amèn. Souf k ap sòti nan nen w yo, yo pèse lanmè a. Amèn. Yo fè pousyè monte anba lanmè a. Beni non w pou pouvwa ou genyen, Seyè. Wi, ou konnen tout bagay. M egzalte w pou omnisyans ou. Amèn. M egzalte w pou omnipotans ou. M egzalte w, Senyè Jezi, pou omniprezans ou maten an. Mèsi, Seyè. Menm si pèsonn pa ta vle di w mèsi, mwen m nan obligasyon pou m di w mèsi. Wi, Seyè Jezi, menm si tout manman ta fèmen bouch yo, men mwen m pa ta dwe fèmen bouch mwen pou sis pitit sa yo. M beni non w maten an. Menm si chak madanm ta fèmen bouch yo, men mwen menm bouch mwen oblije louvri pou mari mwen maten an. Amèn, alelouya. Amèn, amèn, amèn. Menm si tout responsab legliz ta fèmen bouch yo, men mwen m oblije louvri bouch mwen, Seyè, pou m di w mèsi pou ministè Viktwa maten an. Mèsi pou misyon Viktwa, Seyè. Mèsi, wi, Bondye. Mèsi, Papa. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, Yave. Mèsi, Bondye. Wi, mèsi, paske w p ap janm sispann renmen nou. Mèsi, Seyè, pou delivrans ou. Mèsi pou operasyon w. Mèsi pou entèvansyon w. Mèsi pou liberasyon w ba nou. Mèsi pou sekirite. Mèsi pou viktwa w ba nou. Mèsi pou ede w ede nou, Bondye. Mèsi. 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 Pran ti tan pou frape men w, pou di Bondye mèsi maten. Pran ti tan pou frape men w. Pran ti tan, pran ti tan. Pran ti tan pou frape men w, pou fè lwanj Bondye. Pa fè l tankou yon moun ki pa konn sa w ap fè. Pa fè l tankou yon moun paske m di w fè l. Amen, pandan w ap frape men w nan. Pa fè l tankou yon moun ki dan lespas. Tankou yon moun se mete yo mete w la, men w pa konn sa w vin fè. Chèche yon mo non pou di Bondye mèsi. Di l mèsi pou lasante. Ou pa bezwen tann ou malad pou w priye. Men di l mèsi paske w gen lasante. Gen moun se yon vant fè mal li genyen depi dèzane. Vant fè mal la fini avè l. Ou menm vant pa w la, la ou manje mayi ou bon, ou manje pitimi ou bon, ou manje patat ou bon, ou manje pwa kongo ou bon, tout sa w lage ladan l li aksepte. Men gen moun nan moman an, tout sa l manje l balonnen wi mezanmi. Oh, frape men w maten an, frape men w, frape men w. Pou timoun yo ki an bòn sante, frape men w pou pitit ou ki an bòn sante, pitit ou ki an bòn sante. Gen madanm ki pa konn sa l ta bay pou mari l gen sante. Gen mari ki pa konn sa l ta bay pou madanm li ki, amèn, pou ka an bòn sante. Amèn, frape men w maten an. E pandan w ap frape men w, kriye louwe Letènèl. Kriye louwe Letènèl. Kriye louwe Letènèl. Kriye beni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Nou pral kontinye di Bondye mèsi nan Sòm 118 avan ou chita. Mèsi Bondye, delivrans nou. Amèn. E chak fwa m pran poz, w ap di, li p ap janm sispann renmen nou. Senyè a p ap janm sispann renmen nou. Oubyen n ap di mèsi Bondye paske ou p ap janm sispann renmen nou. Amèn legliz. Kisa m di w ap di? Mèsi Bondye paske ou p ap janm sispann renmen nou. Pa lese w distrè. N ap mande avèk ou sèvitè, lè yon moun ap rantre, fè l pase pa dèyè. E plen chèz devan yo, moun k ap antre yo fè yo chita dèyè. E m mande tout moun ki vin nan sèvis la maten an, se pou fokis sou sa ou vin fè a. Amèn. Fokis sou sa w vin fè a. Mèsi Bondye paske ou p ap janm sispann renmen nou. Amèn. Fè lwanj Senyè a paske li bon. Mèsi Bondye. Ou ta dwe di l pi fò. Ale m tande. Se pou pèp k ap sèvi Bondye a di sa. Se pou prèt k ap sèvi Bondye yo di sa. Se pou tout moun ki gen krentif pou Bondye di sa. Nan tray mwen te ye a, mwen rele Senyè a, li reponn mwen, li delivre mwen. Konbyen moun ki kwè Senyè a ap delivre l nan tray li a maten an? Senyè a pou mwen, mwen pa pè anyen. Kisa moun ka fè m? Vèsè 6, Senyè a pou nou. Nou pa pè anyen. E kisa moun ka fè nou? Leve men w di sa, mèsi Bondye. Se Senyè a k ap ede nou, se konsa n ap kanpe gade moun ki rayi nou yo. Mèsi Bondye, paske w p ap janm sispann. Pito yon moun chèche pwoteksyon anba zèl Senyè a, pase pou l mete konfyans li nan moun. Mèsi Bondye. Pito yon moun chèche pwoteksyon anba zèl Seyè a, pase pou l konte sou chèf. Tout nasyon yo te sènen m, men avèk pouvwa Seyè a, mwen kraze yo nèt. Konbyen moun ki kwè w ap kraze tout nasyon k viwonnen w maten? Yo te sènen m, yo te kwense m, men avèk pouvwa Seyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te kouvri m tankou myèl, men yo mouri tankou dife nan pay, avèk pouvwa Seyè a, mwen kraze yo nèt. Èske w kwè nan jounen priyè sa a, tout ènmi w ap disparèt tankou dife nan pay? Wi, se pou dispoze w pou priye, pou Bondye disparèt tout ènmi w maten an. Yo te ban m yon bourad pou fè m tonbe, men Seyè a te pote m sekou. Yo te ban m yon bourad pou fè m tonbe, men Senyè a pote m sekou. Se Senyè a ki tout fòs nou, se pou li n ap chante, se li menm ki delivre nou. Tande jan moun k ap mache dwat devan Bondye yo ap rele anndan lakay yo, sitèlman yo kontan, yo genyen batay la, yo delivre, Senyè a fè bèl bagay avèk pouvwa li. Vèsè 15 lan di w, tande jan moun ki mache dwat devan Bondye yo ap rele anndan lakay yo sitèlman yo kontan. Ke Seyè a fè m kriye de jwa maten an. Yes. Anpil fwa nou kriye, se pwoblèm nou genyen. Men ke m fè yon kri de jwa. Gen lontan m ap fè kri de tristès. Gen lontan se kri de dezolasyon sèlman m ap fè. Men Seyè, m mande w yon kri de jwa maten. Gade, si w pa sou sa, kite m fè jounen an pou kò m. Si w pa vin priye, kite m fè l pou kò m. Tande wi, se lontan n ap fè kri, n ap fè soupir. Kri de tristès, kri dangwas, kri de doulè, kri de kalamite. Men nou pral mande Bondye pou l chanje kri nou yo maten an. Se pa sèlman kri dangwas, kri de soufrans, kri de doulè pou nou fè, men se pou Seyè a fè nou fè kèk kri de jwa. Konbyen moun k ap tann yon kri de jwa de men Seyè a maten an? Ah! Sòm 118, vèsè 15, ki di, tande jan moun k ap mache dwat devan Bondye yo ap rele anndan lakay yo, sitèlman yo kontan. Amèn wi, sitèlman yo kontan. yo genyen batay la, yo delivre, Seyè a fè bèl bagay avèk pouvwa l. Kilè pou pèp Bondye a reyini pou n ap fè kri de viktwa? Kilè pou nou reyini pou n ap kriye, pou n ap fè kri pou n di nou delivre? Se pa kri imilyasyon, se pa kri lanmò sèlman. Amèn. Men se pou Seyè a mete kri de jwa nan bouch nou maten an. M pran vèsè 15 lan maten an pou pwomès mwen. M antre nan pwomès e m Sòm 118 vèsè 15. Si w vle avè m, ann ale ansanm. Si w pa avè m, kite m pran n pou kò m. Mwen pran vèsè 15 la maten an, m antre nan pwomès sa a. M antre anndan l ak tout fanmi m a maten an. M di, tande jan moun ki mache dwat devan Bondye yo ap rele anndan lakay yo. A, sitèlman yo kontan. Yo genyen batay la, yo delivre. Senyè a fè bèl bagay avèk pouvwa li. Pouvwa Senyè a, se yon pakèt afè. Senyè a fè bèl bagay avèk pouvwa li. Non, mwen p ap mouri, m ap viv. M a rakonte sa Seyè a fè pou mwen. Ann di mèsi Bondye, paske w p ap janm sispann renmen. Li te pini m byen pini, men li pa t touye m. Mèsi Bondye, paske w p ap janm sispann. Ah, louvri pòt kay Bondye ki fè m jistis la. Pou m antre, pou m di Seyè a mèsi. Ann ale, mèsi Bondye, paske w p ap janm. Men pòt kay Senyè a, se moun ki mache dwat devan l sèlman ki ka pase ladan l. Seyè, m ap di w mèsi paske ou koute m, paske se ou menm ki delivre m. Ann ale, mèsi Bondye, paske ou p ap janm sispann. Wòch moun ki t ap bati yo te voye jete a, se li menm ki tounen wòch ki kenbe kay la. Mèsi Bondye. Sa se travay Senyè a menm, se bèl bagay pou nou wè sa. Mèsi Bondye, paske ou p ap janm sispann renmen. Ala yon bèl jounen Senyè a ba nou. Ala yon bèl jounen Senyè a planifye pou nou. Ann pase jounen an ap fè fèt. Ann fè kè nou kontan. A, Seyè, tanpri, delivre nou, tanpri, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Leve men w. Mèsi, Bondye. Ala yon bèl jounen Senyè a ba nou. Ann pase jounen an ap fè fèt. Ann fè kè nou kontan. A, Seyè, tanpri, delivre nou. Tanpri, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Konbyen moun ki ta renmen reyisi maten? Tout tan se echèk, tout tan se rekòmanse. Tout tan, tout tan se endiyasyon. Tout tan. Ke Senyè a fè nou reyisi maten an. Ke n reyisi jounen sa a. Ke l tande vwa nou. Ke l tande kri nou. Ke l akonpaye nou. Benediksyon pou moun ki vini nan non Seyè a, nou menm ki nan kay Seyè a, n ap beni nou. Mèsi Bondye paske w p ap janm sispann. Seyè a se Bondye li ye. Li wete nou nan fon fènwa kote nou te ye a, avèk branch bwa nan men nou. Ranje nou pou nou fè tout tou lotèl la. Leve men w, kriye, Mèsi Bondye paske w p ap janm sispann renmen nou. Se ou ki Bondye nou. N ap di w mèsi. Bondye mwen, m ap di w jan ou gen pouvwa. Fè lwanj Seyè a paske li bon. Mèsi Bondye paske ou p ap janm sispann. Leve men w. Amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj kab di. L ale pli lwen Pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. Amèn. Amou Bondye se rich, se pi, li san mezi, li fò. Fèy batri a pou teke. Li fò. Amou sa, amèn, dire toutan. Amèn. Se kantik tout zanj yo. Lè tout jwa, lè tout jwa. Leve men w pou di pawòl sa. Lane pase. Lè tout twòn, tout wa fin tonbe. Lè tout twòn, tout wa fin tonbe. Lemonn ki pa priye jodi. Lemonn ki pa, amèn, priye jodi. Va chèche mwayen pou l tonbe. Va chèche mwayen. Amèn. Pou sove. Amèn. Amou Bondye. Amou Bondye. Va la toujou. Va la toujou. La san mezi, la san mezi, la fò, la fòs Bondye, la fòs Bondye, pou l sove nou. La kantik tout zanj yo. Si nou te ka chanje lanmè kon lank nan syèl, pou n ekri, la pou n ekri. Amèn. Si tout bwa sou latè te plim, e tout moun te kapab ekri, e tout moun te, amèn, kapab, wi, pou yo ekri lanmou Bondye, lanmou Bondye ta fin seche lamè, ta fin seche, ay, lamè. E syèl la pa ta kab kenbe tout zèv lanmou te fè. Pèsòn pa t janm renmen mwen kon Jezi. Leve men w pou di sa. Pa gen yon lòt bon zanmi. Èske w rekonesan maten an kon li? Non, pwen lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil. Amèn. O, ala li te Leve men w, pèsòn, pèsòn pa janm renmen mwen. Èske w serye? Kon Jezi. Èske w konn sa w ap di maten an? Pa gen yon lòt bon zanmi kon li, kon li. Non, pwen lòt. blanchi peche m ki wouj an. Leve men w di o. Ala li te. Mwen ta vle di ou sa Jezi fè pou kè mwen. Depi mwen te jwenn li pou bon zanmi mwen. Mwen ta di ou jan lavi m te chanje konplètman. E kè mwen te ranpli avèk kontantman. Pèsonn pa t janm renmen mwen. Adore l kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi, e menm kon li. Nanpwen lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil. Oh, ala li te. Vi m te tou sal ak peche lè Jezi jwenn mwen. Kè m te plen ak mizè, tèt mwen te chaje. Amèn. Men avèk amou li, Jezi te vlope mwen e li kondwi m. Amèn, amèn. E li kondwi mwen kote m te dwe ale. Leve men w, leve men w. Pèsonn pa t janm renmen mwen. Di sa non, kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Nanpwen lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil. Oh, ala li te Pèsonn pa t janm renmen mwen kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Nanpwen lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil. Oh, ala li te renmen. Oh, ala li te renmen. Oh, ala li te. Konprann sa w ap di a. Konprann sa w ap di a. Leve de men w, leve de men w. Oh, ala li te. Amèn, amèn, oh. Ala li te. Ann nou di sa ak tout kè nou, oh. Ala li te. Leve men w pi wo, di sa, oh. Immortalite. Amen. Epi pran ti tan. Batri a twò wo, frè Eric, batri a twò wo. Leve men w. Leve men w. Oh, ala li te renmen. Anmwey, anmwey, oh. Ala li te renmen. Pran ti tan maten an pou reflechi w de lanmou Bondye gen pou ou a. Pran ti tan, kite kibòd la sèlman. Se priye nou vin priye maten an. Nou vin priye maten an. Pa bliye nou genyen Sòm 118 vèsè 15 ki di, Tande jan moun k ap mache dwat devan Bondye yo ap rele anndan lakay yo, sitèlman yo kontan. M santi moun k ap mache dwat devan Bondye p ap rete ak vant yo mare pou tout tan. M santi moun k ap mache dwat devan Bondye yo gen pou yo delivre kanmenm. M santi moun k ap mache dwat devan Bondye yo gen pou yo chante, O jour béni, jour de victoire. Maten an, mes bien-aimés, nou pral nan dezyèm faz priyè la. Kote ke nou pral mande Bondye padon, nou pral mande Bondye gras pou peche nou, pou fot nou yo. E si nou fè bagay ki pa dakò ak volonte Bondye, donk nou p ap genyen batay la. E se moun ki mache dwat yo k ap rele, e se yo ki genyen batay la. Maten an, nou pral pran tan espesyal pou nou mande Bondye gras. Menm jan nou pran ti tan pou nou di l mèsi. Men tan nou pran pou nou di l mèsi a pa ase. Tan nou pran pou nou fè lwanj li an, li pa ase. Nou pral pran ti tan pou nou mande l gras. Ou mèt fè yon ti chita tou piti. N ap mande legliz lan respekte prensip sèvis lan pou nou, silvouplè. Nou poko di moun mete ajenou. Ou mèt chita. Lè pou mete ajenou, se tout moun ansanm k ap mete ajenou. Ou mèt fè yon ti chita. Nou pral fè yon ti pale de padon ke ou pral mande Bondye maten an. Nou vin nan dimanch bakòp. Nou gen priyè de delivrans ki pral fèt, priyè de blokaj ki pral fèt. Gen enpozisyon de men k ap fèt maten an. Men ke chak moun ki la, ou pran responsabilite w pou al devan Bondye, pou di wi, m konsyan, Seyè, m pa bon. Si w t ap priye lontan ou pa delivre, kisa ki koz? Èske se jou a ki poko rive? Èske se sa w ap mande a ki pa nan volonte Bondye? Oubyen pwoblèm nan se nan ou li ye? Amèn, legliz. Nan Ezayi 58, otè a ekri pou l di, se pa zòrèy Bondye ki di, se pa men Bondye ki kout, ki fè lè n ap priye, Bondye pa fè sa nou mande l la. Bondye beni w, legliz. Men se paske menm bouch k ap priye a, k ap mande Bondye pou l fè kichòy la, menm bouch sa a, pafwa, li pale de vye koze. Kote w chita, ou pral reflechi maten an. Ou menm ki se pèp Bondye, ki nan tanp Bondye maten an, ou vin adore, Èske kè w vrèman dispoze pou w adore Bondye? Èske bouch ou, li pa yon bouch ki chaje mansonj? Èske pawòl w ap medite yo maten an, èske yo fè youn avèk volonte Bondye? Amèn, legliz. Nou pa ka vin devan Bondye pou n pa mande padon pou peche nou. Paske Jezikri mouri pou peche a, men fòk peche a konfese pou peche a padone. Amèn. Maten an, ke chak moun pran responsabilite w, à l'instar de Jonas, pou n al devan Bondye. M pa konn ki bi priyè w, m pa konn ki sijè priyè w, paske depi dimanch, pastè te anonse jodi a se yon journée de prière. M pa konnen a ki objektif ou vini pou di, bon, jodi a, m pral mande Bondye tèl bagay. Men avan menm n al plase rekèt nou yo, avan menm n al mande Bondye pou l woule wòch ki bare nou yo,